konprann. Bonsoir tout le monde, mwen rele Junon Brutus e you know m pa sa map fè la konnya m pa ta renmen fèl men mwen pa gen chwa poum fèl e sa son mesaj ke Letènèl ban mwen pou Ayiti e m ta just vle redi li ankò. Bondye te di m quelques années de cela ke li te vire do l bay pèp ayisyen an, men li tande kri pèp ayisyen an e li prè pou l delivre yo. Pwal genyen on famin e li chwazi Ayiti pa sèlman pou l bay tèt li manje men pou l bay on pati lan mond lan manje. E Letènèl te ban m mesaj sa depi an 2008 e mwen te li te voye m an Ayiti pou m te bay mesaj la. E te m di nou ke mesaj sa a li menm jan l te di m tou pwal gen on katastwòf an Ayiti E tout moun te di konsa, anpil kretyen, anpil advantis te di konsa, you know, Letènèl pa ka pale avèk yon moun kankou m, se, you know, tèt mwen ale, bagay sa yo. E te m di nou ke le 7 janvye 2009, Letènèl te pèmèt ke Konpè Filo an Ayiti te fè m parèt lan televizyon pou m te bay mesaj la ke Letènèl prè pou l delivre Ayiti e pwal genyen on katastwòf. E se lan mesaj sa ke l te, e lè sa, maten sa l te di m, di Konpè Filo, paske li te kwè ke se Letènèl ki te voye m, di Konpè Filo ke lè katastwòf lan fèt, l ap sove li menm avèk tout fanmi l. E li te, m te kite Ayiti e l te revoye m ann Ayiti. E lè m ale ann Ayiti, li di m konsa, le, pou m te kite peyi an, m te ann Ayiti an janvye 2010. E li di m le 11 janvye pou m te kite peyi an. E m te pran avyon le 11 janvye, premye vòl American Airlines, 9 è edmi, li di m kite peyi an, menm si m retounen lan 7 jou. E m te kite peyi an. E pandan m lan avyon an, mwen te avèk Norvilma Edouard, Letènèl vin pale avèk mwen, li di m konsa, dezas la rive. E te m di nou ke kè m t ap rache, mwen kriye, m ap kriye lan avyon an. Mwen rive isit Ozetazini, m enkonsolab, m ap kriye pou m di, you know, pou m di, o Letènèl, m pa konprann, m pa gen ankenn moun pou m pale, e tout moun pa kwè ke pral gen yon katastwòf vrèman. E m te priye, e m pase nwit sa a, nwit 11 janvye an priyè, e m te al lakay mwen, m t ale avèk pastè mwen, e nou t ap priye. Pandan m ap kriye, m te santi yon doulè ke m pa t kapab menm esplike. E le, lan, pandan m te lan ofis mwen, le 12 janvye, yo rele m, yo di m, Junon, èske w wè sa k fèt Ayiti? And lè sa a, mwen kriye pi rèd paske te gen dezas la vin rive vre. Letènèl pa t di m ki lè dezas la t ap rive, but lan le 11 janvye, li di m kite peyi an, kite Ayiti. And mwen, m kite l le 11 janvye vrèman, e katastwòf lan fèt le 12. Li te voye m al fè 3 jou de priyè lan an Ayiti, e lè m fini, li di m konsa, w ap kite Ayiti, e ou p ap retounen an Ayiti jiskaprè nouvo katastwòf lan fèt. E so, m kite Ayiti e m poko janm retounen. But, Letènèl bay yon plan de delivrans pou peyi an. Menm jan, e pou sa m pa vle, mesaj sa m ap bay lan, m pa vle ke nou pa genyen espwa, se yon mesaj despwa li ye. Letènèl bay yon plan de delivrans pou peyi an. Letènèl di l ap delivre Ayiti, Ayiti deja delivre. Men li di konsa ke tout moun ki kanpe lan wout li pou l delivre Ayiti, l ap pete fyèl tout moun. And so, jodi an se pou w chwazi ki kote w kanpe. Se swa w kanpe sou bò Letènèl oubyen w pa kanpe sou bò l. Paske Letènèl bezwen pran peyi an. Letènèl prè pou l delivre Ayiti. E pwal genyen on lòt katastwòf an Ayiti ki imajinab. Ou pa kab menm imajine ki katastwòf la pral ye paske la pwal di pou peyi an. Men ou pa bezwen pè. Depi w sou bò Letènèl, l ap sove w. Letènèl di l ap anpil moun pwal peri. E jodi an, m ap vin pale avèk nou pou nou prepare tèt nou. Prepare tèt nou espirityèlman. Si ou pa yonn nan moun k ap k ap siviv yo, pou si w mouri, pou w mouri avèk le germe de la résurrection. Men Letènèl di konsa ke Ayiti p ap peri, l ap delivre pèp lan. Aprè katastwòf ki pwal fèt la, Letènèl gen on plan de delivrans pou Ayiti. E plan sa a l ap egzekite. E pa gen moun k ap kapab stop plan sa a. Li lè e li tan, Letènèl pwal delivre Ayiti. So konnya, ou menm ki la, se pou w prepare tèt ou. Letènèl te di m lè li katastwòf lan pwal fèt an Ayiti, pa gen moun ki kapab ede peyi an. Paske tout peyi dan le mond ap okipe avèk pwoblèm pa yo. Pou moun ki te konn tande mesaj sa a, n ap n ap kapab dakò ke wi, se konsa Letènèl te di l. Li di lè katastwòf lan pwal fèt, tout moun ap okipe avèk biznis pa yo. Se Ayisyen ki pwal leve pou al delivre Ayiti. Èske w prè? Letènèl bezwen pou nou vin sou bò pa l la. Letènèl bezwen pou nou pran l kòm sovè pèsonèl nou. E, aprè sa, delivrans Ayiti an sur e sèten. Kote w ye a, mete manje lakay ou. Prepare tèt ou. Mete, fè yon valiz. M pa konnen kisa, oubyen m pa kab vrèman di w kisa dezas la ap ye, e m pa kab di w ki lè l ap ye, men Bondye konnen. E Letènèl di m li p ap janm di m ki lè dezas la ye, paske m t ap pale l, because kè m ap rache nan mesaj ke m ap di nou la a. Men m oblije fè l. E si ou soti pou atake m, pou vin dèyè m, m feel sorry pou ou paske Letènèl ap pete fyèl ou. E pou sa, mwen deside pou m pale, paske Letènèl di m pa pè, nenpòt moun ki vin dèyè m, fyèl yo deja pete. So, se swa yo anbake avèk Bondye, oubyen whatever. So, pèp ayisyen, kote w ye a, mete koze w an armoni avèk Letènèl. Pwal gen yon katastwòf orib, men aprè sa, Letènèl pwal delivre Ayiti. Plan de delivrans lan deja la. E m vle di nou ke Letènèl di aprè katastwòf sa a, 14 jou aprè katastwòf lan, li vle pèp ayisyen an ann Ayiti rankontre l devan palè a, menm kote 3 jou de priyè lan te fèt, li vle pou pèp ayisyen an rankontre l la e pou yo fè on aksyon de gras pou li de 6 heures du matin à 6 heures du soir pou yo di l mèsi paske sa k pral fèt ann Ayiti an tout moun ta sipoze peri but tout moun p ap peri. Si w konn naje jou sa a ou p ap kapab naje si w pa lan plan Bondye an. Si w pa konn naje jou sa a w ap ap, w ap, Letènèl ap fè w naje si w lan plan Bondye an. Èske w konprann sa m ap di w lan? So, se la mwen ye avèk nou. Prepare nou, Letènèl ap pral pran peyi an, e Letènèl ap delivre peyi an, e ke w vle l, ke w pa vle l, Letènèl an chaj, Satan anatèm o non de Jezi de Nazarèt. Se swa ou anbake lan plan Bondye an, oubyen met kò w deyò, paske si w pa met kò w deyò, Letènèl ap mete w deyò. And so, I am telling you, m ap di nou, Pran sa o serye, Letènèl deja gen plan delivrans lan pou Ayiti, e m pa konnen kiyès l ap bay plan an, but Letènèl ap pral bay, di m konsa, e plan an si tèlman bèl, ou pa kapab imajine nouvèl Ayiti sa a, tèlman l ap bèl. E Letènèl di nouvèl Ayiti an, Se glwa l pral bay e pou glwa l kapab eklate dans le monde entier pou tout moun kapab vini pou yo ajenou pou yo di c'est l'Eternel qui est Dieu paske pou nouvèl Ayiti an pèsòn pa kab delivre Ayiti se pou sa tout moun mèt leve danse ou pa kapab delivre Ayiti Sèl moun ki kapab delivre Ayiti c'est l'Eternel des armées le Dieu qui créa le ciel la terre la mer Et les sources d'eau, se li menm sèl ki kapab kre, ki kapab delivre Ayiti. E tem di nou, Letènèl prè. Èske nou prè? Ayiti pwal vin on lòt, on lòt bagay. Le Ayiti pwal vini on mèvèy du monde. E tem di nou, Ayiti, tout moun dans le monde entier pwal vini pou yo wè, pwal gon tanp ki pwal bati an Ayiti kote le monde entier ap vini pou yo adore, pou yo kapab di sak fèt Ayiti la sa a, se sèl Bondye ki te kapab fèl. E tem di nou chers frères et sœurs, Ayiti pwal delivre. Pwal gon katastwòf ki pwal fèt. M pa konn kilè. Men pito nou prepare ke nou pa prepare. M pa konnen si m ap vivan toujou lè katastwòf sa a pral fèt, men l ap fèt kanmenm. Avèk delivrans Ayityen ap fèt avè m san mwen menm, avèk ou san ou, ou pa kapab stop li. E depi ou soti pou kanpe lan wout Letènèl, te m di w fyèl ou ap pete. Jodi a, kote w kanpe? Kanpe sou bò Letènèl. Letènèl vle pou pèp ayisyen an retounen a li. Se Letènèl ki te bay Ayiti endepandans. Satan pa ban nou endepandans. Nou se on pèp chwazi. Priyè Boukman nan pa t fèt a ankenn satan. Priyè Boukman nan te adrese le Dieu qui créa le ciel, la terre et les sources d'eau. Se a Bondye sa a ke l te adrese l e se Bondye sa a ki te bay Ayiti delivrans. Letènèl di nou bay Satan glwa lan, ebyen li prè pou li reklame glwa li back sou Ayiti. Letènèl reklame se li menm ki te bay Ayisyen delivrans, se li menm ki te ban nou endepandans, se pou sa nou bay enmi an e nou wè ke Ayiti ap plonje lan, se pli mal lap plonje but tem diw delivrans lan rive. Letènèl pwal delivre nou. Letènèl deja delivre nou. Sèlman se pou nou pran sa o serye. Ou menm kote w ye a, ke w an Ayiti, ke ou isit, kote w ye lan tout kwen mond lan, se pou w prè, pou w prepare, paske Letènèl pwal itilize w. M pa konnen, Letènèl di se Ayisyen k pwal delivre Ayiti. E kote l voye w lan, pitit ou, ou prepare, you know, nou edike, se pou n al kanpe, pou nou mete men yonn nan men lòt, pou nou kanpe pou nou delivre Ayiti. E pou nou pa kite lòt moun rantre lan brenn nou, lan sèvo nou, pou nou ap batay yonn a lòt. Men Letènèl di l pwal fè on chanjman, on chanjman elektrik kote l ap pran boujwazi l ap mete avèk pèp, kote l ap pran gouvènman ayisyen an l ap mete avèk dyaspora isit pou nou fè yonn, pou nou delivre Ayiti, paske lè a rive pou Ayiti delivre. Sa fè plis ke dizan nou pa janm wè mwen an Ayiti, paske Letènèl di m non, ou pa pwal Ayiti, toutan katastwòf lan pa fèt. E se pou sa m pa t janm vini Ayiti ankò. Men, Letènèl pèmèt ke m pale konnye a, e sa pran plis ke 10 an pou nou wè mwen ankò kote m ap pale. Gen de moun ki kab di la, ou pa pè? Non, m pa pè, paske Letènèl est avec moi. E m pa pale si Letènèl pa di m pale. Konnya moman an rive, Letènèl prè pou l delivre pèp ayisyen an. E chè frè e sè, prepare w, prepare w spirityèlman, prepare w, pran Letènèl kòm sovè pèsonèl ou. Si ou klopiklopan, si w kretyen, ou lan Jezi e ou lan Satan tou, ebyen ranje koze w, se pou w vin jwenn Jezi nèt. Paske si ou lan ni Jezi ou ni lan Satan, Letènèl ap pete fyèl ou, o Satan k ap pete fyèl ou, paske Satan pa vle w vin sou bò Jezi an. Men te m di nou, si w ap obsève idòl, si sa w ap fè a, te m di w, al priye Letènèl, mande Letènèl kote pou w kanpe. Paske, mwen menm, avèk kay mwen, m kanpe sou bò Bondye. Chè frè e sè, mwen enplore nou, pran Bondye kòm sovè pèsonèl ou. Pa rete lan sa w ye an. Di Bondye m pa konnen kisa pou m fè non, but montre m ki wout pou m fè, kòman pou m vin jwenn ou Letènèl. Mwen ta renmen wè delivrans Ayiti sa a. Ou pa ta renmen wè li? Yes, m konnen nou tout ta renmen wè bèl Ayiti nou an pou nou al, pou nou ale, pou nou, pou nou delivre pèp lan k ap soufri, pèp sa a ki grangou, pèp sa a ki sitèlman on bon pèp, on pèp ki, ki plen lanmou, men yo sitèlman soufri, yo pa konn, yo pa konnen kòman pou yo aksepte lanmou. Letènèl di pèp ayisyen an that I love you, mwen renmen nou, je t'aime. Se sa Letènèl vle di pèp ayisyen an jodi an. E te m di nou, sa k ap fèt lan ap fèt kanmenm. So, lan moman sa a, chwazi ki kote w kanpe. Mande Bondye pou l ede w chwazi l. Si w pa konn ki kòman pou w fè l, ebyen priye. Di Bondye montre m chemen an, m pa kapab fè l pou kont mwen, montre m chemen an. E Letènèl ap montre w kòman pou w chwazi l, kòman pou w sèvi l, kòman pou w kite kote w ye an e pou w vin jwenn Bondye. Pèp ayisyen, mwen rele Junon Brutus e se yon plèzi pou m avèk nou jodi an. Konnen ke m renmen nou anpil, ke mwen soupire pou m wè nou, pou m ta wè Ayiti cheri m nan ankò, paske m ta renmen vini an Ayiti ankò. M pa, m pa, m pa swete sa k pral fèt lan, men Letènèl di m konsa, pèp lan te, chak kou li i ba yo dèzavètisman, yo plonje pi rèd lan sèvi Satan. E Letènèl di se pou sa li oblije frape pye l fwa sa a. Moun k ap prede sèvi Satan, k ap prede bay Satan glwa, ebyen, te m di nou, fen an rive. So ke Bondye kouvri nou, ke l pwoteje nou, ke l beni nou lan sa k pral fèt la. Chè frè e sè, se pa yon bèl bagay li ye, men konnen se yon akouchman k ap fèt la a. E Bondye deja delivre pèp lan. So te m di nou, pran Bondye o serye, paske Bondye prè pou li delivre Ayiti. Pa sèlman prè, li deja delivre Ayiti. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou, ke l pwoteje nou, paske l pase san lan lento pòt nou pou l pou l kouvri nou. Chè frè e sè, priye pou Bondye kapab kouvri nou lan sa k pral fèt lan. Pa pran sa a la lejè. Pa di oh men madanm sa fou, sa l ap di konsa a. Non. Letènèl te bay te bay warning nan, warning nan, avètisman. Li te bay avètisman deja, li te li te fèt e depi dizan, li di pwal gen yon lòt katastwòf an Ayiti. E konnya a, li di m, mwen mèt pale, pale, se pou sa m vin pale. Pou m di nou, prepare nou. 14 jou aprè, pou nou menm ki vivan devan palè nasyonal la, lan wout 7 chemen an. Li mande pou pèp lan reyini pou nou vin ba li on aksyon de gras. Pa gen bagay relijyon k ap pale la a. Se tout pèp ayisyen an li mande pou vini devan l. Pa gade figi m di oh fi sa s on advantis li ye, li pa konn sa l ap di oubyen bagay. Letènèl mande pou pèp ayisyen an vin devan l 14 jou aprè katastwòf ki pral fèt lan, pou tout moun ajenou pou yo rekonèt ke sè Letènèl ki è Dye. Menm jan aprè tranbleman de tè an te di menm bagay lan, men anpil nan nou, nou retounen, pèp lan vin pli mal, yo vin tonbe pli mal lan sa, lan afè mal. Letènèl ap frape pye l kounya, li di ase, sètase. Délivrans Ayiti an sur et sèten. Pou nou menm ki te pèdi espwa pou Ayiti, fèt atansyon. Pou nou menm ki di Ayiti pap janm delivre, fèt atansyon, paske w ap wè délivrans lan men w pap manje ladan l. Si w ap doute la délivrance de L'éternel pour cette nation. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou. That's all. Se sa sèlman m te kapab di nou. Bondye renmen nou anpil anpil. Li vle pou nou vin jwenn li. E ansanm, men dan la men, avèk Letènèl, l'union fait la force. Te m di nou ke drapo ayisyen an genyen vizaj Letènèl ladan l, ki genyen 7 chandelye dò lan, e genyen vizaj Letènèl ladan l nan Zakari 4, vèsè 10, kote l di, Figi sa a nou wè lan drapo ayisyen an, se les yeux de Letènèl ki k ap gade atravè tout lemonn. E petèt on lòt jou, m ap vini e m ap ekspoze drapo an devan nou pou nou wè ke Ayisyen, nou pa nenpòt moun, nou pa nenpòt pèp. Pase videyo sa a, share it, fè l pase. Si nou pou nou mete l lan WhatsApp, nou mèt mete li. Men, ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou. Pèp ayisyen an, pa dezespere. Gen espwa, Letènèl ap vin sove nou, Letènèl ap vin ede nou. Just kenbe la, men dan la men. L'union fait la force. Pèp ayisyen kote w ye an, e pou nou pral mete dyaspora kote w ye an, ou pral kanpe, because se nou menm ki pral kanpe pou n al ede sa ki an Ayiti yo pou nou delivre. Pa kite moun vin di tenten lan tèt nou ke pèp nou ap peri, but plan Letènèl genyen an, la pral, la egzekite kanmenm. E menm si se etranje ki vini pou yo eseye touye tout moun ki lan plan delivrans Ayiti an, ebyen te m di nou etranje, Letènèl ap pete fyèl nou, l ap pase woulo konpresè l lan sou nou tout. So better, nou better kite Ayisyen an repo pou Letènèl fè plan de delivrans li an rive, paske ni etranje, ni Ayisyen, nenpòt moun ki vle kanpe lan wout Letènèl lan, ebyen get ready because God is going to step on you to deliver Haiti. Letènèl pwal pase sou fyèl nou tout pou l delivre Ayiti, paske delivrans Ayiti an inevitab e li eminan e l ap fèt o non de Jezi de Nazarèt ke Bondye beni nou. Pran prekosyon, lave men nou, mete kach ne, lè w ap itilize yon telefòn, e siye telefòn nan, netwaye telefòn nan pou pa pran viris nan telefòn nan. Ok, mèsi, mèsi, babay.